Salut et bienvenue sur chanèl Koze Teknoloji TV. Jodi a m pote yon nouvo video pou nou, kote ke m pral esplike nou kèk bagay ke nou pat konnen de YouTube. Bay video a yon like si w apresye ide a, e abòne ak chanèl la si w poko fè sa. E aktive bouton notifikasyon pou pa rate okenn video sou chanèl la. Gade video a avèk anpil atansyon jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Jawed Karim, Chad Hurley avèk Steve Chen se 3 moun ki t ap travay nan PayPal. Yo te deside kite PayPal pou yo lanse pwòp biznis pa yo. E 14 fevriye 2005 nan San Diego nan peyi Etazini, yo te lanse YouTube. Li te gen yon logo ki te konsa. Aprè yo ta pral chanje l konsa. E yo te kreye YouTube nan lide pou yo te fè yon sit de rankont. E aprè kèlke jou, yo ta pral chanje ide. E yo te vin fè YouTube yon platfòm kote moun kapab poste videyo. Premye videyo ki te poste sou YouTube se kote youn nan kreyatè li yo, Karim, t al vizite yon zoo nan San Diego nan peyi Etazini. E 9 oktòb 2006, Google pa t pran tan pou l te reyaji. Li ta pral ofri 3 kreyatè yo 1 milya 65 milyon dola ameriken pou l te achte YouTube nan men yo. E yo te aksepte vann li, e depi lè sa YouTube apatyen avèk Google. Piblisite te kòmanse pase sou YouTube an mas 2009. E alepòk, YouTube te konn antre 20 milyon dola ameriken pa mwa. E nan menm ane 2009 la, YouTube ta pral fè yon defisi de 470 milyon dola ameriken nan zafè piblisite. E depi janvye 2013, YouTube ta pral mete yon prensip pou tout YouTuber ka fè kòb sou YouTube, ki se 1 dola ameriken pou chak 1000 view. Men sa pa anpeche gen moun ki fè plis, pa egzanp, atis ki nan lebèl Vevo yo. Depi 2018, plis ke 1,9 milya moun konekte chak mwa sou YouTube. E an tèm de finans, YouTube gen yon fon pwòp, yon kantite kòb ki nan depo san okenn pwojè. E sòm kòb sa se 6 milyon 700 mil dola ameriken. Anpil moun gen chanèl sou YouTube e chanèl yo ap devlope. YouTube klase chanèl yo pa kategori, li genyen 3 kategori ke li bay avantaj pou yo. Premye kategori a se nivo grafit, dezyèm kategori a se nivo opal, twazyèm kategori a se nivo bwonz. Nivo grafit la se pou tout chanèl ki gen mwens ke 1000 abòne. E si l gen plis ke 1000 abòne, l ap pase nan nivo opal. E se lè sa w ap kapab monetize chanèl ou a, se toutfwa ke ou arive fè 4000 è de vizyonaj la. E twazyèm nivo a ki se nivo bwonz, se lè l depase 10 000 abòne. E si chanèl la te monetize, w ap gen opsyon ki se vann pwodui avèk des entreprises. YouTube genyen 5 gwo twofe ke li bay. E premye twofe a se twofe créateur d'argent, se pou tout kreyatè ki atenn 100 000 abòne. E dezyèm twofe a, se yon twofe an nò pou tout chanèl ki arive fè 1 milyon abòne. E twazyèm twofe a, se yon plak an dyaman pou tout chanèl ki arive fè 10 milyon abòne. Chanèl PewDiePie la ta pral egzije yo kreye yon twazyèm twofe ki rele twofe de pèsonalite pou tout chanèl ki depase 50 milyon abòne. Koz PewDiePie alepòk t ap krache dife e li te arive atenn 50 milyon abòne a. E li se premye moun ki genyen chanèl ki te rive atenn 50 milyon abòne sou YouTube. E yo ta pral ba l twofe sa kòm rekonpans 18 desanm 2016. Dènye twofe a rele Dyaman Wouj e li la pou tout chanèl ki depase 100 milyon abòne. Aprè defèt PewDiePie devan T-Series, se chanèl T-Series la ki te arive pran l avan e PewDiePie te arive pran l aprè. Se 2 chanèl sa yo sèlman ki genyen twofe Dyaman Wouj la nan mond lan. PDG YouTube la se yon fi e li rele Susan Wojcicki e li an fonksyon depi 5 fevriye 2014 jiska no jou. Se te tout sa yo ke m te pote pou nou sou kèk bagay ke nou pat konnen de YouTube. Mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la deja e si w poko fè sa, fè sa kounya. Paske m toujou fè videyo ki enteresan. M ap kontinye pote bon jan videyo pou nou pi souvan sou chanèl la. Babay tout moun, m ale, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Koze Teknoloji TV.